Ok, Juvens. Ok, yo lo veo. Juvens cantante, yo lo veo. Oh, oh, oh. Gen nèg ki la de fotokopi. Juvens, ou ka ouvè kamera w? Oui, ahí está. Es él? Hola. Es este. Oh, oh, fanm nan gentan renmen. Ou te nan live li maten an vre, bro? Monchè, yèswa m te fè yon pase nan live manzè a. Yèswa m wè l te live, li t ap di m sa, pero tú me decías eso en la llamada. Li te di m gon patnè ki te pale avè l. Li di konsa, si Palomo pa avè l, li ta renmen konnen misye. Brother, se chans pa w. Men ki bò w ap viv, brother? Ann pale serye, paske se pa foulay. Ki bò w ap viv, menn? Pou de vrè. M ap viv an Arjantin, mwen, Buenos Aires. Oh, vive en Argentina también, en Buenos Aires. Hola, hermosa, ¿cómo estás? Todo bien, vos. Brother, wè si w ta renmen avè l, m ap vle, paske li menm li vle yon relasyon tout bon. M t ap renmen kòmsi. M di w padone m paske m toujou bay verite. Tú quieres un novio que sea sincero o tú quieres buscar otro o tú quieres bajar ya? Tú quieres ir? M di w vle yon lòt moun oubyen w vle ale? Mira, por favor, elige lo que tú quieres. Si tú quieres ir, yo busca otra persona porque hay otra persona que quiere subir. Pero si tú quieres una persona, yo lo sube para ti. Y tú tienes que preguntar bien para no darme culpa a mí. ¿Está bien? Está bien. Ok. Gade yon lòt moun li mande. Fanm nan tou. Gen fanm k ap voye demann pou fanm nan tou, wi. Ban m mande l. Mi amor, pero hay mujeres que mandan solicitud también para ti. Hay mujeres también. ¿No? ¿Qué? ¿Qué? Hay un chico que entró ayer en mi live que me enamoré. Li di gon nèg ki te nan live li a yè, li renmen l. ¿Cómo se llama él? No me acuerdo. Li pa sonje non misye. Pero ¿cómo estaba él? Era el perfil, tenía una foto que el chico está con una ropa negra. Li di pwofil misye gon foto kote li t abiye tou de nwa. Gen anpil nèg ki gentan chanje foto pwofil yo la ki mete foto nwa. Ay, yo vi que pasó. Yo vi que pasó. ¿Cómo? Yo vi que pasó su comentario. Ok, te voy a poner moderador en mi cuenta para que tú puedes subirlo. A ver si puedo. Meter moderador. Y así que tú puedes subirlo si tú quieres, ¿ok? Ok. Súbele ahora. Sube la persona si tú lo ves. Li te yon nèg ki te monte nan live li an. Ay, chicos, si estás en esa live, decile hola. Ya tú puedes subir gente si tú quieres, tú puedes bajar gente. Jodi a se li m ap fè desann moun. Gaz, gon brezilyen ki la. Nou salye Vanou, Vanou de Brasil que está aquí, gaz. Anpil latino ki la, gaz. Gaz, nou pa ka kite latino yo plis nan live la non, men. Yo pral di se latino ki fè show a kanpe, apre sa show a t ap kraze wi, gaz. Nou menm ayisyen, nou sipoze ta pote raj wi, men. Live la pa dwe gen plis latino pase nou non, men. Tapote raj nou cheri yo, men. Fè live la vole non, pataje l ba tout moun non. What's going on? A ver. No, no lo puedo. Se llama Kado, pou achte ti kè jòn, gaz, fè live la bèl, ok? Pa kite latino plis pase nou pou yo. Lè y ap gade nan meni an, w pral wè gen plis blan pase ayisyen. Epi y ap di, oh, misye, si misye pa gen latino, li fini deja. Non, se ayisyen ki sipòte m, ok? Ahí está, se chama Juvens e Cantante. Juvens Cantante. Juvens Cantante, right? L ap chèche misye. Búscalo. Sa vle di de nèg ki la, e de fotokopi. Ok, Juvens. Ok, yo lo veo. Juvens cantante, yo lo veo. Oh, oh, oh. De nèg ki la, e de fotokopi. Juvens, ou ka ouvè kamera w? Oui, ahí está. Es él? Hola. Es este. Oh, oh, fanm nan gentan renmen. Ou te nan live li maten an vre, bro? Monchè, yè swa m te fè yon pase nan live manzè a. Yè swa m wè l te live, li t ap di m sa, pero tú me decías eso en la llamada. Li te di m gon patnè ki te pale avè l. Li di konsa, si Palomo pa avè l, li ta renmen konnen misye. Brother, se chans pa w. Men ki bò w ap viv, brother? Ann pale serye, paske se pa foulay. Ki bò w ap viv, menn? Pou de vrè. M ap viv an Arjantin, mwen, Buenos Aires. Oh, vive en Argentina también, en Buenos Aires. Hola, hermosa, ¿cómo estás? Todo bien, vos. Brother, wè si w ta renmen avè l, m ap vle, paske li menm li vle yon relasyon tout bon. M t ap renmen kòmsi pou fè yon foto de. Pataje mwen, silvouplè. Pou fyète foulay la. M t ap renmen pase, li gen 28 an. Li etidye pandan 10 an. Men sa l di m an prive. Pandan 10 an, li pa janm konnen ni, li pa menm konnen 5 kote nan Ajantin. Paske li pa soti nan yon fanmi ki ase rich, men kanmenm fanmi l sipòte l. Li fè 10 an ap etidye, menn. Etidye, travay. Kounye a la, li se yon enfimyè, l ap travay. Ou konprann? Li gen pou l al an vakans nan peyi l la. Li pral an vakans o Brezil aktyèlman nan lòt semèn k ap vini. Bagay m ap di w, paske m pale avè l trè byen. Men, li di m li bezwen marye, li bezwen yon moun kòmsi, men li pa yon moun ki bezwen yon moun ki pral jis fè bagay avè l pou lage l. Li bezwen gen yon nèg kòmsi nèg la vini, epi l al legliz, paske li se yon kretyèn. Ok? M ap eksplike w bagay yo byen. Li bezwen yon moun kòmsi pou nèg la just kwè nan li, epi nèg la renmen l, epi l renmen w tou, epi l marye, l gen vi l, se sa l vle. Yon bèl ti fanm wi. Brother, m jire sou lavi manman m ke m renmen anpil la, se pa foulay m ap ba w, m ap pale avè w verite. Sou lavi manman m, sèl grenn madanm fanm mwen an. M jire sou lavi m, se verite m ap ba w. So, si w pa vle, tanpri silvouplè, si w ap fè foulay pou fè show a bèl, fè foulay. Men si w pa vle l vre, just desann, ok? Ok, ann ale cheri. Ay! Nou pral lage show a. Bon, e nou pral lage show a ka chè, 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 chè. Stop it, chè! Gen nèg k ap ri dèyè telefòn la. Chè, chè, chè! Ok, chè. Ok, brother. So, kounya la, nou pral pase an aksyon. ¿A quién tú quieres escuchar entre esos tres hombres primero? Nan 3 nèg sa yo, kiyès ou vle tande avan? A Joven. No, yo fue tímido. No puedes dejar de último. Foko pale, foko pale. Wow. Oh. Bondye, kilè m ap gen yon fanm tou? Jezi ban m yon fanm tou. Tapoteraj! Wow! Wow! Yeah! Chak moun ki la, guys, voye show pa 20 moun. 30 moun, 40 moun, 50 moun. Share, share, share! Rele yo! Guys, chak moun ki la, voye show pa 20 moun, 30 moun, 50 moun, 40 moun. 3200 pataj. A 5000 pataj n ap kòmanse. 5000 pataj. 5000, 5000. Share! Guys, tap, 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 tap. Ok, cheri. So, nou pral kòmanse kounya. E li chwazi tande Youvens avan. E pa bliye, sa fanm nan vle a, se li nou vle. Li chwazi tande nèg ki te premye nan live li maten an, lè li te live la. Youvens, ou gen lapawòl brother, ou ka pale avèk demwazèl la, epi ou pale espagnol, pa vre? Wè, wè. Pale avèk li. Hola. Ou ka prezante w avan. Prezentate primero. Prezante w avan devan kominote ayisyèn nan. Bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen se Juvens, m ap viv an Arjantin, mwen gen prèske 12 an an Arjantin. Enben, mwen te vin etidye medsin, ben, lèse karyè la un peu en pause. E mwen se yon chanteur, yon modelo, tout sa. Ben, se yon plezi pou m patisipe nan show a. E show a bay anpil plezi, m tèlman Toujou ap swiv show a. Se gras a ou ki fè show a sa li ye. E pa mwen, m pa yon merd. Bon bagay, anpil respè pou ou Ralph, paske mwen show a, show a kenbe, epi show a toujou bay moun plezi. Pandan 2 zan. Yeah. Wè, bon bagay, bon bagay bro. E nèg ki bò, moun ki bò e Ayiti, moun ki bò e Ayiti. Mwen fèt Gonayiv, men mwen grandi Pòtoprens. Paske aprè m fin desann nevyèm, m te tou antre al viv Pòtoprens. E la de nevyèm a filo, m fini Pòtoprens. Men, e brother, li, ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj, kòmsi si, li pa pral, pa gen, li pa, ou pa fè menm, menm wont ke ou fè Palomo fè nou, ou pa fè wont sa. Non, m pap fè bagay sa yo. M te So ou pa gen mennaj ayisyèn, ou pa gen ti mennaj ayisyèn ou kite an Ayiti? Non, non, m kite Ayiti lontan, m kite Ayiti prèske, sa fè 15 an m pa an Ayiti. Nèg ki la, nèg sa yo pral fè gwo foulay, yo pral di yo gen gwo bagay, yo ka pran lanmou. M pral chante pou fanm nan, m konn chante. Oh, enben, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Pral gen zen, Si nèg yo konn chante, nèg yo ap pral gen zen. Yè swa chante, m te chante pou li. Oh, Jean-Louis gentan prepare gòj li wi. Ok, nou pati. Ahora ou ka pale avè l an espagnol, epi ou menm avè l a degaje nou, pèp la ap tande. Hola hermosa, ¿cómo estás? Hola. ¿Todo bien? Todo bien, ¿vos? Vos sabes que anoche después de verte no he podido dormir. Estuve pensando en ti toda la noche. No saliste ni un segundo en mi cabeza. Y hoy me desperté pensando todavía en ti. Y después yo fui a mirar tus videos. Yo dije, wow, qué hermosa chica. Oh my God. Qué suerte tendría yo si yo te puedo tener. Vos sabes que el otro día al ver que Palomo te tuvo, yo estaba un poco, Celoso. M pral nan koze moun yo. Ban m fè yon ti tradui pou moun yo. Espera, espera. Guys. M ja pale yon espagnol ki trè bèl, ki sonnen byen. M ja ap eksplike fanm nan ke jan fanm nan bèl, jan li renmen l, jan lè l te wè l, kòman l te enpresyone l, eksetera. Epi misye osi fwape Palomo pa rapò a sa Palomo te fè l. Espagnol miche yo tèlman soti byen, è a yo an valè, tout sa miche ap di yo an valè. Se pa kòmsi se yon moun k ap pale tankou se yon pwofàn. Miche ap pale trè byen. Jiskaprezan, 10 sou 10. Brother, kontinye. Pèp la di yo konprann. Bon bagay. Vos sabés que ahora estoy como temblando. Es como ver una belleza así me deja, se me descontrola todo. No sé ni qué decirte porque vos ya tienes todo. Mira esa sonrisa, mira esos ojos. Yo ya me imagino a tu lado. Ya me imagino muchas cosas. Nuestros hijos. Bat bouch ou, bat bouch ou, gason, bat bouch ou. Ya me imagino viajando con vos, haciendo videos, mostrándole a todo el mundo que vos sos mi mujer. Tann, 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 cho a twò dous. Tann, tann, tann! Ey, tann! Oh, Bondye, gade yon cho, mezanmi, yo vle kraze. Cho a dous tankou siwo. Kontinye, gason. Y te quiero decir que todo lo que te digo es la verdad, es lo que estoy sintiendo de verdad. Yo solo al mirarte, yo dije, esta chica, es como si fuera un sueño. ¿Te puedo preguntar algo? ¿Te puedo hacer una pregunta? Li mande si ka poze yon kesyon. ¿Sí? Sí, pues. ¿Vos crees en el destino? Por eso, yo creo que lo nuestro es algo que fue del destino, no creo que fue algo así nomás. Porque encontrarte así, en esta live, no creo que fue casualidad. Palomo pèdi batay la. Y aparte de que ya habías elegido a un hombre y después se terminó todo y volver a verte, no puedo creer es que eso fue casualidad. Para mí eso fue algo del destino. Porque Palomo ya te tuvo. Por eso yo creo que... Ah, non, brother poze. Gon nèg ki vin koze a fanm nan, mwen miche ap dous anba a. Mwen miche ap mòde bouch, mwen miche ap dous. Ey, patnè chapo a, mwen ap dous. Ey, non, e pa avè w ap koze. Ey, mwen ap dous. Non, e pa avè w ap koze, mwen ap dous. Non, tann tou pa w, mwen ap dous, brother. Non, ou pa ka dous. Fò tann tou pa w. Mwen miche ap dous. Ey, brother, lè w rive, wi, men silvouplè, pawòl yo tèlman dous, kontinye frape. Ok. Vos sabés que última palabra, no te voy a decir una palabra, te lo voy a dedicar en una canción. Y creo que escuchas bien las palabras porque es lo que estoy sintiendo de verdad. Eres todo lo que pedía, lo que mi alma vacía quería sentir. Eres todo lo que buscaba, lo que en sueños pedía y que en ti descubrí. Tú has llegado a encender cada parte de mi alma y cada espacio de mi ser. Ya no tengo corazón ni ojos para nadie, solo para ti. Te dedico esas palabras. Waw, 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 ay, mouche, mouche, waw, waw, e, brother, waw, waw, yo, yo, yo. Bro! Ah, yo, man, yo, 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 man, brother, respè. Mèsi anpil. Mwen fyè de ou, man. Ou fè yon bagay ki trè espesyal. Ou ka wè manzè pa gen mo, ou ka wè jan l friz nan ekran. Sa m renmen pati sa anpil. Men m pa vle l ban m sipriz menm jan l te fè patnè a dènyeman non. Apre sa se Palomo la chwazi. Non, non, li pale avè m de ou nan apèl. M di w m jire sou lavi manman m ke m renmen. Paske dènyeman lòt patnè a panse l te fin mò tou. Non brother, bon m di w, brother sa m ap di yo, m di w yo, m jire sou vi manman m, fanm vi m nan, fanm premye fanm k ap toujou rete madanm mwen an. Sa vle di e verite m bay men ou konprann. Se pa foulay, se pa lè m konn ap fè foulay ba fanm manti, e verite ok brother. So, ou fon bèl bagay. Mwen renmen sa, e sou pawòl ou, m ba w respè paske ou di w pa gen madanm etc. Jiska prezan m fyè de ou, ou wè si w ta avè l, kòmsi m wè ou menm avè l ansanm epi nou fon videyo ansanm pou nou di se gras a show foulay la. Se pi gwo fyète m pandan 2 zan m ap fè show a. M pral jis Rosario pou m al wè l. Brother m ap peye tikè a. Pa gen danje. Ou p ap peye yon goud. Mwen k ap peye l. Depi w, wè, depi w serye vre, depi w pa pral just al fè dega epi w ale w tounen, m ap peye tikè a. Ok. Si w bon, jiska prezan, si w bon. Ahora, guys, kiyès nou vle kounya ki pou pale? Èske nou vle se Vad oubyen Jean Louis? Kiyès nou vle pou ki pale kounya? Guys, tapotaj, tapotaj. 10 000 moun la, abòne avèk top yo souple. Moun k ap voye kado yo, moun k ap voye flè yo, guys, abòne avèk yo. Pase pran tout liy top la nèt. Tout liy top la, pase pran yo. Epi pran moun k ap tapote anpil yo ap moute nan top la tou. Pase pran yo, guys. Kiyès nou vle kounya? De Vad. Ok, Vad. Pèp la chwazi w. Toujou pran moun k ap voye kado yo, guys. Pase pran top yo, guys. Vamos. Vad, vamos. Ralph, mèsi anpil. Mwen gen yon etènite depi m pa pale espanyòl. M pa pale espanyòl. Ok. M ap viv Etazini. Oh, wow. Oh, espera. Yo vivo en Estados Unidos. E moun sa ki dèyè w la, brother? Non, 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 pa, non, pase kamera. Non, pa, pase kamera. Kiyès ki dèyè w la? Non, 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 non. E nan travay mwen ye. E nan travay mwen ye. Ah, ok. Él está en trabajo. E nan travay mwen ye. Yeah. E nan travay mwen ye. M gen bay medikaman bò kote m nan. Yeah. Ok, tapotaj. So, e mwen gen Prezante w devan pèp ayisyen. Non, non, prezante w devan pèp ayisyen avan. Preséntate con mi pueblo primero, después tú hablas en creol y yo traduzco para ti. Ok. E mwen se Vadim. Mwen se nèg Jakmèl. E men aktyèlman m ap viv Etazini. Guys, tann mwen, tann mwen. Guys, ekri Ayiti anba live la. Toujou mete drapo Ayiti anba live la. Ayiti, Ayiti, guys. Latino anvayi nou la. Ou mèt pale, frè m. Yeah. E Ralph, mwen gon etènite m ap swiv ou. Mwen monte la, m pa vrèman monte pou foulay la, men m monte pou m remèsye w espesyalman. Mwen panse ansanm avèk ou, m ap gen pou m prive w. M se yon pwodiktè, m fè sinema. M gen yon fim mwen ekri. M bezwen ke ou menm ou ban m jis vizaj ou ladan l, kote ke w ap fè cho sa. Paske m gon pati anndan fim m ekri an, cho foulay la, m ta renmen gon ti pati anndan cho foulay la. Paske gon mesaj anndan cho foulay la. Men, tande, cho foulay la son, pandan w ap pale a, ban m tou di sa. Son evènman, pandan 2 zan, chak jou nou konekte, pil moun toujou vini, wi. E mwen, yon bagay m ap di, dèfwa m konn di ki priyè m te fè, ki Bondye m, kòmsi, kisa m te di nan priyè a, Palomo! Paske kòmsi m santi Jezi ban m yon opòtinite ke m, I don't know, man. M pa wè m merite, paske m fè twòp peche. Ralph, Ralph, gen don on moun genyen, pa gen ankenn moun sou latè k ka retire l. Ou mèt fè sa w vle.